Psaume 11. Pour chef Samba yo, c'est un psaume David. C'est pas côté Seigneur m'a cherché protection. Qui j'en nous ka fait dim? Courir al cacher corps nan mon yo tant qu'aux oiseaux. Parce que méchant yo pare banza yo, y a visé ak flèche yo pour yo tirer dans fè noir. Sou moun k'ap marché droit yo. Pa gen rien, yon bon moun ka fait. Let tout bagay tête en bas. Seigneur nan kay ki a pa pou li a, li gen fauteuil li dans ciel la. L'ap gade les hommes. Li connaît ça y a fait. Kit yo bon, kit yo méchant. Bon Dieu ap gade ça y a fait. Li pa vle wè moun ka fait méchanceté. Li voye charbon di fe ak sou chaud sou méchant yo, tant kou la pluie. Li souffle yon vent chaud kou di fe sou yo. C'est ça yo tout yo mérité. Seigneur pa nan parti pris. Li remen les moun fait bagay ki bien. Moun qui marche droit yo va paraître devant li.